Ok. N ap pran le swen pou n salye laprès pale, ekri, televize. E an menm tan, m ap salye kouraj nou tout ki fè pati medya an liy nan. Malgre tout lèzendis, tout kritik, nou tande yon pakèt fo, m te ka di jounalis ap pote kontre nou. Swadizan ke yo menm yo pa fè maketin pou bandi, yo pa fè maketin pou gang, men pa gen yonn ki ka fè yon ti biyografik de patwon yo, non sèlman sa, ki ka pale de tèt yo. Men kòm nèg sa yo pa kwè nan ce qu'on appelle la rédaction, m p ap tèlman chita sou yo, n ap avanse kote n dwe rive a. Jodi an se yon jou esansyèl pou m prezante m devan laprès pou m ka touche 5 pwen ki trè enpòtan pou mwen. E pou m pataje l definitivman avèk opinyon piblik lan, nasyonal kou entènasyonal, swit avèk sa ke n ap travèse. Premyè bagay m ap touche, Mwen menm m se yonn nan moun ki te fè pati de manm opozisyon ki toujou rèste yon òm politik, yon òm piblik. Nou genyen yon atansyon ke n ap pote avèk le CSPN, swadizan ke ki reprezante pa Ariel Henry, kote ke nou gen yon semi gouvèneman paske nou pa gen egzekitif. Pou n raple l, pou n fè l konnen ke nou menm, nou se sèl nèg ki pa janm pè, ki pap janm pè. Jodi a, m konprann li trè fòmal pou Ariel gentan bliye pou l te nan nivo ke l ye a, se te san ki te koule, se te san ki te vèse, se te mò ki te fèt. Mwen konprann li trè fòmal pou le CSPN. Lè n pran CSPN nan, n konprann, lè n pran Ricard Pierre, nou pran DG lapolis, nou pran minis jistis, nou pran enteryè, tout moun konnen kiyès ki kiyès. Bon, tout nèg sa yo mete ke yo bliye ke mwen menm, menm mwen menm ki te konn fè a, ke m toujou la pou fè e m ka defèt tou. Pa kont, m ap raple tout mesye yo pou yo aprann sonje ke mwen o nivo Palè Nasyonal, mwen o nivo Laprimati, mwen o nivo la direksyon santral de la polis jidisyè, mwen o nivo le DG, mwen o nivo lè direksyon depatmanto, mwen o nivo de tou lè komisarya. Pa gen yon kote ke fantom nan pa egziste. E m ap raple yo trè byen, lè fantom nan t ap kreye, yo sonje kòman l te kreye. E byen malere, fantom nan ankò bèl e byen vivan. Mwen santi s on desepsyon total, kote ke mesye yo ap chèche dè zagiman, dè mwayen pou yo fè do m tounen pon, pandansetan ke yo menm y ap fè dè zak kidnaping, dè zak kabriyolaj, swadizan ke yo se polisye, yo fè konprann ke yo an blende, y ap entimide tout popilasyon nan zòn nan, pran malere, mete yo nan blende pou al tiye, pran chofè moto, boule, yon fason pou entimide m. Mwen menm, tout nèg konnen, mwen se koulèv, krapo pa ka vale m. E m ap toujou raple opinyon piblik la, nasyonal kou entènasyonal, si kouri pa t gen bouke, anpil nèg t ap gentan rive kote pou yo ta rive a. Atansyon pa kapon. Objektif mwen jodi a, se pou m pote yon denonsyasyon fòmèl, premyè lye, avèk Clivens Cetoute, swadizan le directeur départemental Lwès 2, ki di ke l reprezante yon chèf nan jiridiksyon an, li mete dè inite espesyalize, li mete dè blende, kidnaping nan fèt 24 sou 24, kiyès k ap fè yo? Menm yo menm, li gen Moriso, li gen Jimmy, gen tant d'autres. Chak fwa ke yo di y ap konbat lensekirite, kidnaping lan evolye pi rèd. On nèg swadizan di l itilize yon blende, si blende a gen 6 nèg ladan l, l ap jwenn 2 polisye kòrèk, 4 bandi. Fè 6 nèg ki ladan l. E kijan fè lapolis di l ap trake bandi, e bandi yo, yo egzakteman o nivo de lapolis. Ann serye, an nou klè, nou menm medya, kòm swadizan ke se nou menm ki pi sible, m ap toujou mande nou pou n kenbe la men fòt e pou n toujou rete vijilan. An nou klè mesye, m wè nou pase Tòsèl, nou te konn Tòsèl, nou te konn Taba trè byen. Yon lye ki te trè si, yon lye ki te trè vivab. Aktyèlman l envivab, li enpratikab e l gen sekirite chak jou, li gen dè inite espesyalize chak jou. Travay la pa janm ka fèt. Mwen menm mesye, jodi an mwen pran yon desizyon. Mwen pote yon alètasyon par le CSPN pou m raple yo, pou yo konnen trè byen akouchman pouvwa sa, se te konbinezon pou te egzekite Jovenel ki mete l la. Tout moun konn kiyès ki kiyès. E tout moun konnen trè byen pa gen yon moun ki konn fèt pa ka defèt. Jodi a la, mwen pote yon atansyon fòmèl, premyèman, a le sekretè jeneral di Palè Nasyonal, pou l raple l avan ke l te rantre o nivo Palè Nasyonal, ki altèkasyon ki te genyen. Mwen menm, inosan, kòm kwa ke tout nèg ap voye monte, m se sèl nèg ki pa janm pè. Se youn nan rezon m gon adrès piblik, m gon adrès koni, m pa janm kagoule, m toujou lib, m toujou onèt e m toujou entèg. M ap di tout nèg sa. Apa de jodi a, mwen bay 72 heures de tan. Le gouvernement, le semi-gouvernement, le CSPN pa pran responsablite yo, swadizan ke ak angajman ke yo gen anvè mwen menm, mwen menm mwen pral frape pye m atè. E sou tou lè fòm. Dezyèm bagay, si tout fwa Clivens Cetoute panse ke l ap pran do m pou l itilize kòm pon pou l mete 2 nèg loudman ame pou ap kontinye fè 2 zak malonèt, fè kidnaping, swadizan ke se mwen k ap fè yo, mwen pral demontre l tout nèg konn kiyès ki tout ki nèg, tout nèg konn ki moun ki ki moun. Non sèlman sa, m ap mande a tou lè zantreprenè, tou lè vwazen ke m genyen de kote m sur la route de Tabarre, pa egzanp, El Shaddai, MSC, Valerio, answit, answit, m ap mande nou, pran anpil prekosyon, pran anpil atansyon aprè 72 è pa m nan. Tann modòd mwen avan nou ouvri aktivite nou. Paske n deja wè kisa nèg yo vle pou peyi a, nou wè kisa ke y ap chèche. Mwen menm, m pa ta vle rive la. Men kòm kwa ke yo vle mete m an defi, m se sèl nèg ki pa janm pè nèg. E m p ap janm ka pè nèg. Lòt bagay m ap touche, mwen tyen aske tout nèg aprann konnen ke Palè Nasyonal mande m yon atansyon swit avèk zak malonèt ke yo te fè. Lendi dènyè yo envite avoka m o nivo Palè Nasyonal. Diskisyon mete sou pye, antant lan pa aboutir. Yo rekile l pou mèkredi dènyè. Mèkredi dènyè an sòtan mèt la o nivo Palè Nasyonal, mesye yo anlve l, yo sekreste l. Se byen konte mal kalkile. Tout nèg konn kiyès ki ki nèg, men mèt la te twò cho pou yo, li pa t ap kapab rete. Plan nan pa t pase, mèt la ankò libere. Yo chwazi entimide tout moun ki alantou m pou fè m pè. Yo konnen ke m pa ka pè. M ap pote yon atansyon avèk polisye swadizan ki vrè polisye yo. M ap fè yo konnen trè klè, lè w fin travay, ou gen yon zam nan men w, w ap kite zam nan nan komisarya. Lè w fin travay, ou te nan yon blende, w ap desann blende a, w pral lakay ou poukò w. Ou soti nan klas pov, ou soti nan klas malerèz, pa kite okenn nèg redwi w an erè. Kòm kwa ke nèg yo fè zòn nan tounen yon bidonvil, y ap tiye malere, y ap tiye chofè moto, y ap boule chofè moto, y ap boule chan, y ap fè detounasyon regilyè, pèsòn otorite pa janm di anyen. Oksilyè lajistis, ki se lapolis, yo pran pòz ke yo pa oksilyè se yo ki lajistis. Mwen mande Bernard Sainvil ankò ki è le premye sitwayen du tribinal sivil de Port-au-Prince, mon vwazen, m swete w asime w de tèl sòt kavès Josie Pierre Louis, Kolonèl Atouris, ou menm Pascal, le responsable du BLTS, m ap di w sa trè klè, ou gen terò nan zòn nan. Ou pran yon pakèt BLTS w ap fè fè detounasyon regilyè. Atansyon pa kapon. kouri gen bouke ladan l. M swete ke jou, jou, jouk jou, jouk jou a, pou pa gen plenyen. E mwen m di sa mesye, aprè 72 è pa m nan, pa gon dispozisyon fòmèl ki pran, mwen menm m ap frape pye m atè e m ap fèmen Tabar lan jeneralman pou jiska letan ke gon solisyon. Mèsi. M pa konn si gen kesyon. Ki dispozisyon ke ou. Kesyon lan klè e l eksklizif. But nou menm, nou fè pati de peyi a, nous sommes tous des Haïtiens. M pa ka Ayisyen pou m pa ka viv nan peyi m. E an menm tan, m ap batay nan yon gouvèneman, gouvèneman ki gouvèneman, yon gouvèneman asenye. Se yon sakrifis ke nou te fè pou n akouche gouvèneman sa a. Men tout moun konn kiyès ki kiyès. Men jounen jodi a, pandan nou fin asenye san koule epi tout nèg ap pran pretèks. Pou ki rezon ou pa janm tande ke yon nèg al kay Bidjo? Pou ki rezon ou pa janm tande yon nèg al kay Dimitri? Ki zak ou konnen k janm fèt la? Konbyen kay ou tande k kraze pou Dimitri? Hein? Le chef sécurité du président national de la République wi. Nou pa konprann sa k ap pase a? De tout mèm, mwen menm, mwen klè ak desizyon m nan. Ariel Henry pa pran responsablite l, li kontinye ap kite, m te ka di w fo polisye sa yo, endividi sa yo, bandi legal sa yo ap entimide zòn mwen an, mwen menm m ap demontre tout moun ke mwen pral frape pye m atè. Dayè, m pa enpòte, m pa ekspòte. M kwè ke n konprann trè klè sa m di nou an. M pa enpòte, m pa ekspòte. M pa al achte zam, ni m pa al achte bal. Èske w te konn kolabore ansanm avèk Fantom 509? Fantom 709, si m di w ke m o nivo Palè Nasyonal, m o nivo Laprimati, m o nivo DG, m o nivo lè ministè, m o nivo lè direktè depatmanto, sè ke m fè pati de Fantom. Fantom se youn nan manm fondatè Fantom. Se youn nan rezon jodi a ki fè m ka pèdi bilding mwen. Se paske Elbe konnen trè byen kiyès ki mwen menm. Jounen jodi a l bliye. Men epoutan, li pa sonje si menm bakòp li m gen patwouj ladan l. Li pa sonje si menm sekirite l m gen kòtèj mwen ladan l. M vle l konnen ke gen yon jou l ap jou. Léon Charles te leve pye l pi wo pase l. Men pantalon l pa t bon, li te chire nan fon. Se yon menas ki fè pè oubyen èske se yon menas? Èske se yon menas pou fè pè pa rapò avèk desizyon? Nou pa ka fè pè, n ap chèche lapè. Si n t ap fè pè, nou pa t ap antre nan negosyasyon avèk Leta ayisyen. Se paske Leta ayisyen klè, li vle fè yon akò, men an menm tan ke yo mande m negosye, voye dè zotorite chita, fè dè mizanplas, e pandansetan, yo menm y ap taye plas yo pa anba, swadizan ke yo panse ke yo ka vale m, e poutan se koulèv m ye, krapo pa ka vale m. Autre chose, ou sot di konsa ou te gen avoka w ki te chita pale ansanm avèk Palè Nasyonal, èske ou kapab presize pou nou Mèt Jean Ernst Chery, l'ex bâtonnier de Mirbalais. E kisa ki di nan rankont ke l te fè avèk Palè a? Pa gen anyen serye ki di. M di w lendi rankont lan pa abouti, nan mèkredi yo envite l, katrè l ap kite Palè Nasyonal, nèg yo sekreste l. Kisa w te mande l pou planifye pou nou? Tout planifikasyon se gouvèneman konnen kisa l ap antann avè m aprè zak vandalis ke l fin fè anvè mwen menm. Kisa w mande? Kisa m mande? Reparasyon. Gouvèneman te fè apèl avè w? Definitif. Jiska mentnan m genyen, yo voye Dorcéna, genyen Lalane, plen dotre k ap negosye swadizan an favè gouvèneman. Èske w pa regrèt ke w te batay akote opozisyon pou te jwenn. Jiska mentnan m p ap janm regrèt paske m s on òm piblik, m s on Ayisyen, m deja konnen Desalin te di l se youn nan nou ki pou ranplase l. E dan nou an toujou plen de trèt. N ap toujou vanse. Politik ke n ap fè, n pa ka fè bak. Èske w kwè nan batay w ap mennen an? Jiska mentnan, jiskobou n prale jiskobou e n p ap fè bak. Sèl sa n konnen lajistis p ap janm ret ajenou. Jodi a sa ka rive lajistis an feblès. Demen si Dye ve l pa ka pa sur pye. Se youn nan rezon m te fè tout mwayen posib. M bay lapolis adrès mwen, mwen envite yo si tout fwa yo bezwen m ki kote pou yo jwenn mwen. Men yo pa janm chwazi antre nan yon antant avè m paske yo konnen gen bagay ki pa ka pale sou tab. Èske w toujou chita ansanm avèk opozisyon politik la? Jiska mentnan m toujou ap lite paske politik n ap fè n ap batay jiskobou. Ou chita avèk André Michel, Nenel Cassy? Tout manm politik, tout konsiltan politik, nou toujou ap kominike. Sèl erè ki genyen nou chak gon patwon, tout moun konn patwon nou se blan l ye. Ann pale de popilasyon. An patwon paw e blan l ye tou? Tout moun konn patwon nou se blan l ye, chak nèg gon bòs. Ann pale de popilasyon an. Elwanye de sa ke nou di. Nou nan yon zòn aktyèlman ki envivab, ki enpratikab. Lanwit kou lejou, gen detounasyon. Lanwit kou lejou, y ap tiye chofè moto, y ap tiye malere, swadizan ke y ap chèche bandi. Pandan y ap chèche bandi, lapolis pa janm di yon jou li arete yon moun, li konfiske yon zam. Dezyèm bagay ki pi sansib, pandan wout la plen inite espesyalize, kidnaping nan ap fèt 24 sou 24. Kiyès k ap fè yo dè polisye? Pa egzanp, m kwè e medya nou ye, m ap ba nou yon ti filbak trè leje. Nou gen Moriso, tout nèg konn Moriso. Li nan dcpj. Nou gen Jimmy, tout nèg konn Jimmy. Li o nivo de la dcpj. Nou gen tan d'autres ankò, tout nèg konnen yo. Men pa kont nou menm, nou la pou n avanse avèk sa ke nou dwe avanse. Sa k enpòtan pou nou, se fè sa lalwa mande pou nou fè. Nou pa la kòmsi pou n ap voye monte, pou n ap fè kòmsi fè pale de nou pou wè ke n ap pase pou pi bon. Sa vle di apre 60, apre 3 jou. M kwè polisye sa tout moun konnen l. Tout moun konn Alex. Alex ki sa? Alex ki ta ti grèg nan 95. Ok tout nèg konnen l. Gen tan dot toujou ke nou genyen pou n avanse sou yo. Sa polisye sa genyen? Ah monchè. Ou pa ka di sa l genyen ankò monchè. Nèg k ap travay. K ap travay pou se tout Clivens se tout. Nèg k ap fè sekrestasyon. Sa se kote lè l mete fo cheve. Lè met fo cheve a pou l fè kisa? Kidnaping! Chak kidnaping yo fè, yo fè l sou do Vitelòm Inosan. Paske e li ki pi gwo kidnapè k gen an Ayiti. Sa vle di yo fè w sèvi pon. Yo fè m sèvi pon, yo fè m sèvi zòrye. Epi yo menm pou yo ka pase. E pandansetan kòb yo ap bay chak jou regilyèman bò Monte Crespo a. Kiyès k ap pran l? Ba kòb BLTS. Alex swadizan kòm yon polisye revoke, epi Alex gen aksè pou bakòp ap ba l sekirite, l ap fè kidnaping 24 sou 24. Epi y ap di se mwen k ap met nèg k ap kanbriyole moun, k ap sekreste moun. Èske n ka konprann? Ki kote peyi a prale? An nou klè. Imajine nou, nou pase sou wout la, jan n wè wout la fème a. Ki bandi k ka pase pou l al fè yon zak nan wout la? Nou te konn tande sa nan zòn nan? Ki jan fè pa egzanp Kalmira, Kantav, tout otorite yo bò kote m nan youn pa janm kidnape? Poukisa e malere sèlman k ap kidnape? Ou bay 3 jou, nan 3 jou sa yo pa reponn ou, ki fòm mouvman la ou pral pran? M panse aprè 3 jou, aprè 72 è lan, tout moun ap konnen. M ap restatye m la pou m alète tout fanatik mwen yo, tout opinyon m yo, popilasyon m nan pou yo konnen kisa k pral fèt. Voye yon mesaj pou popilasyon Tòsèl la epi Popilasyon m ap toujou di yo rete a moral yo a 1, rete fèm e m toujou la pou yo, m ap toujou rèste la pou yo. Anyen pa ka fè m fè bak. Mèsi, mwen pou remèsye nou.